Miami nan pla menm. Miami nan pla menm. Miami nan pla menm. Mande Nana pou wè. Miami nan. Mande yo pou wè. Miami. Mesye, tande, tande, tande. Pandan bagay sa ap di la, Miami nan pla menm nan. E pa bagay pou m ta fè non, m ap salye tout moun, bonswa à tous et à toutes et bienvenue. Ou konn sa m renmen nan sosyete nou an, oubyen des figures publiques swadizan. E se pran pòz nèg serye devan lasosyete pou parèt bèl. Ou konprann? Mwen menm, gen de sektè m pa pase nan zòn sa yo pou ki rezon? Paske depi w pase nan zòn sa yo, y ap donte w. Gason tankou fanm. So m evite area sa yo, prefere m rete dirèk oubyen real nigga ke m ye a, dèyè mikwo m nan, ke m nan klan jan m te di yè a, ke m nan fè moun rete kwè m s on nèg serye oubyen yon nèg dwat, paske mwen menm, m gen tout vèsyon nan mwen. Men, s on bagay ki funny wi. Bagay sa funny wi menn. Lè nèg ap itilize odas yo pou yo parèt kòm nèg serye. Odasye pa bay, figi di pa bay. Nèg yo ap tranble devan jij. Avoka ap sekwe tèt tèlman l wè nèg yo ap mal pale. Ou konprann? Avoka ap sekwe tèt wi, tèlman l wè nèg yo ap mal pale. Y ap tranble. Avan y al devan jij, e y al pran pòz se blag, se te dan griyen, yo fè yo pran malonèt. On nèg foto deyò, whatever sa li a, depozisyon fèt, ou al nan kot pou n kanpe devan sosyete a, kòm Ayisyen kwè nenpòt bagay, yo vin demanti lewa. Nou pa t al nan kot vre? Epi m tande yo di Papiyon gen dwa peye m, tankou yo ka achte, yo ka achte mwen, yo ka achte lewa. Ki lewa? Lewa Ton Alèz ka achte. Bon, youn nan pwoblèm ki genyen ki fè tout pale anpil sa, e pou yon 200 dola pou yon stream. E pou 200 dola ou fache ak yon nèg ki te just ba ou 200 dola ou fache plis pou fanm. M pa janm pale de sa. A ki kòb Papiyon pral peye m? M kwè se nou ki travay pou nenpòt bagay pou nou ka di nou nan tout gwo evènman, nou pran nenpòt ti monnen nan men nèg. Ki lewa? Lewa Ton Alèz wi. Lewa k gade tout nèg nan zye. On nèg ka wè zong mwen nwa. Men m pa sa non. M pa t pase nan Digicel non mwen menm. Paske youn nan bagay, depi yo pale w de konkou Digicel, whatever sa l ye a, yo di tout sa k ka rive wi, anything can happen inside wi. M pa pase nan zòn sa yo non. Yo poko janm wè avè m, yo poko janm wè lè yon ti papye ap siye fwontèn yon nèg non menm. Prezidan ou pa. M poko janm nan konfli, m te konn fè kòb avèk yon nèg just poutèt lòt bagay epi m ènmi nèg pou sa non. M pa janm achte figi mizisyen pou ran, m pa janm dèyè ran non. E m pa janm gen foli ti milat non mwen menm. Avèk depann sou kote w la. W ap pale de nèg ki ap vann tèt yo, nanm yo. Si se pou sa yo k vann nanm ou pou pozisyon monchè. Lè w arèt nèg raboto ap janm gen tanperaman sa al vann li menm, mwen. On nèg ki fasil pou di on nèg vouzan. Bon jan m desann figi m pou pozisyon, pou pòz, pou m nan komite kanaval. Lè Digicel te rele m pou m te pami manm jiri, m te refize. Ou konn pou ki rezon? E paske m pa t vle yo pèse m wi. E vle m pa t vle yo pèse m wi lè m te di mèt di je non m pa kapab nan, m p ap kapab nan. Men malgre sa m te fè yon jounen kòm manm jiri. Lè ti jèn yo ap plenyen, se lè sa m pran konsyans, m di, oh, m p ap nan bagay konsa monchè. Lewa nèg geto, e nèg geto m ye menm, m pa janm gen foli nèg anlè non. Men m penetre tout kote, m antre nan tout pòt. Lè m antre kote sa yo, lè m antre kote sa yo, lewa kanpe an bon lewa. Se le ton qui fait la chanson. Jan m toujou di, m pa janm chache ran. Ran pa m se nèg lari menm jan avè m, ti malere ki reyisi. Ankò yon fwa, m pa janm gen foli milat, m pa janm gen foli nan ran. Dayè, a moun nou konn ap achte figi pou nou nan ran, pou n dis, pou n dat. Lè nèg sa yo wè m, oubyen moun sa yo wè m, yo di, misye se yon ti frekan li ye, li panse l se yon afè. Yeah, m se yon afè. Men m pa pran pòz m zanmi entèl paske se entèl, paske entèl popilè non papa. Ok Carel, m tande yè w site non m, yè swa, moun ap rapòte m ou site non w, w ap pale de nèg ki gen tanperaman. Leroy ou do wi brother. M pa janm bese tèt mwen gade, kòmsi m bese pou moun ap pale avè m pou m ap pran lòd non. M pa janm nan pran pòz m ap fè tout rakèt mwen pa anba epi pandansetan m gen tout defo ki genyen nan sosyete a non papa. M pa janm nèg poutèt 200, 300 dola pou nèg la pou m felisite l epi jou l pa ka peye m ankò epi m plen mouda l. M pa fè sa non. Apre sa Carel, m pa ni Laplanta, m pa ni Roberto Martino. M di w sa. Nou menm n ap fè ti jwèt, nou panse tout bagay fasil fasil, m pa fè jwèt sa yo. Menm yon nèg ka wè zong mwen nwa. Men si w teste m, w ap wè m straight. Apre sa papa, m p ap bay pou m nan gran lig non apa. Lè m rive nan gran lig yo, gade m gade tout moun wi k ap fè ki nan gran lig. M pa fè sousou pou m nan okenn kategori moun. Ok Ti Carel, m pa Laplant, m pa Roberto. Ou toujou ap pran pòz ti frekan, ou kouri di tèl bagay dèyè mikwo epi w kanpe dèyè l, ou konnen w pa frekan vre. Epi m pa papiyon tande frè m. Epi ban m pou enfòmasyon nou mesye, se nou papiyon ka achte. Dayè avoka w la toujou ap sipliye pou yo negosye, pou mande yon aranjman. E pozisyon pa l, li pran pozisyon pa l. Men ni nou menm, ni papiyon, nou mèt met kòb nou ansanm nou pa ka peye m. M pa ta sipoze reponn. Ou konn pou ki rezon m reponn? Paske an plizyè fwa, toujou ap fè ti apwòch, m ap di nou m pa menm jan a tout nèg dèyè mikwo, nou konn sa tou. Nou konn sa tou. Nou konnen m pa fè ti jwèt, m pa fè ti bagay piti piti, m pa pran pòz sou rezo sosyo, voye monte sou yon nèg, e ap ranje bouch mwen pou m ap pale tankou m kanpe m sou yon afè. Nou tout konnen nou pa kanpe sou anyen. M pa nèg ki rantre, kanpe sou stage ap salye yon fanm just paske m bezwen jwenn yon kote pou m abite isit Ozetazini. M rantre, m rantre, m rantre a tout dwa m, tout kle m isit. M pa pase pa anba pou m byen avèk entèl, entèl, entèl paske m bezwen pozisyon oubyen m bezwen gen kontra non papa. Konprann? Ou menm yon sèl ti pwoblèm petèt e krèm Blondedy, Carel, krèm e krèm blonde e Blondlat yo gen dwa pa travay sou, pa yon foli ti milat ou genyen. E sèl sou ou krèm sa yo pa ka travay, menm klè menm krèm Florence yo pa travay sou ou. Bon m pa konn krèm Florence yo, but e pa Blondedy a m konnen, Blondlight m konnen. Si yo te travay kòm se li ou te premye resevwa nan emisyon pou te e kòmanse kreye sa w kreye a, felisitasyon. Men w te dwe mande l yon kagezon krèm wi, petèt ou te ka douko pou w jwenn koulè w ap chache depi lontan pou w ran. Ok ti piti. Men no hard feeling non brother. Menm lanmou wi. Men sèl bagay kenbe grap nou. Ok. Ok ti mesye. Kenbe grap nou. Men ou konn sa fè m reponn ou? Ou fè ti travay, ou travay di, ou sot lwen, ou konnen ou sot lwen. E m konnen m soti Planèt Kreyòl menm kote avè w. M wè kijan w grandi. Ou konprann? M wè w grandi. E, men pandan w t ap grandi a tou, m pa t konnen w te prèt a tou. Se youn nan bagay m pa t konnen ke ou te prèt a tou. I'm sorry. Ase men m pa konsa. Ou konprann? M sèl bagay, m pa ka konsa mwen menm, papa. Ou konprann? M pa ka konsa. M pa ka fè figi di devan sosyete a, papa. Papa. Jan li ye a, e konsa li ye, papa. Mwen menm. Men apre sa. Antouka, papa, m p ap fè anyen pou de tout et de rien. M p ap bay dèyè m tou pou de tout et de rien. Met granmoun sou nou.